He he, mesye o bon, fanm Pòtoprens genlè se yon mal yo fè. O kounya fi a avè m la, men fi a gentan disparèt la bon. E fanm Pòtoprens genlè gen pwen chay. Men e sitou e fanm Jeremi ye, m pa fin fè l konfyans twòp non. Bon, sa fè byen wi. Sa pou fè, m te la sou tansyon m te ye a, sa pou fè? Monchè, vye malerèz la m avè la, li di m l ap vini, telefòn li sonye, li di l ap vini. Men dòmi prèske pran mwen, dòmi pran m m leve, an verite m pa ka reve a tout. Ou kwaze madanm ou anba la. Ou konn madanm mwen? Si m pa t konnen, m pa ta ka bo bebe paske li fè bebe. Ah ok, w ap pale verite, w ap bay tripotay sou li? M p ap bay tripotay sou li non pè Dieusson. M ka te konn konnen se ko. A fè Dieusson, e pa vre pè Dieusson. Enben sa w di m la, sa w di m la. Y a Christelle madanm ou anba. Ou di m konsa ou pa ta bay tripotay, sa vle di se tripotay w ap fè? Non, y a Christelle madanm ou. Ki Christelle sa? Se telefòn madanm mwen oubyen yon laptop? Pè Dieusson, si w bezwen m pa gen w bon m yon ti kòb. M ap ba w tout verite. M ka ba w kòb sa, apre sa m pran l la ti kote. Se manti w ap bay. M p ap bay manti non pè Dieusson. M ap ba w ti kòb. Pa gade non. Byen fo. Konbyen kòb sa w di a koute? Sa w ban m m ap pran. Ti meriken sa ye, m pa ka fè w ti meriken non, men bon ti ayisyen. Men 50 pyas sa pou degaje. Mèsi anpil. Men pawòl la menm kounya, pou lajan nan. Bon. 50 pawòl pou di mwen, 50 pyas pou ba w. Madanm ou, m te di y a Christelle li anba. E mo sa m pa ka tande a, Morisèt la. Ansanm avèk yon nèg, men pase nan koup, y ap bo nan tout lari a. Èske bagay sa w ap pale? Y ap bo nan tout lari a. Bon, sa m tande nèg la ap di, nèg la di konsa, o, jan madanm ou dous, genlè a siwo myèl manman l te. Eh, si l di l dous, li genlè pa bay manti non. Bagay manzè dous anpil vre, bon, m pa konnen, m pa konnen. Bon, m pa ka fin di w non, m pa ka fin di w wi. Ban m monte pi devan pou mwen si e vre. Ebyen, ok. Bon, si e vre, m pa ba w manti, kay sa e kite pou l kite. Ebyen, ok. Mezanmi, sa pou ta bèl avè m non. Bagay mache lajan kontan.